Avèk moun ou vin. Kilè w al ret lakay ou pou regle yon bagay serye? Menm. Anyen ou pa vin fè serye. Se la pou gade pou wè si w ka ede moun ki Ayiti fè tout lòt bagay. Ti bannann sa prèske bon. Li pral bon. Sa vle di kounya la li pral bon men m pap ka manje anyen ladan l. Se pou m jere l pou mèt tè a. Se mèt pik sa gen pou l pran pil la. Ou menm menm k ap travay pou 2 gouden. Pou 2 gouden sèlman. Paske sa ki. Kounya m pral degaje wi pou m al Ayiti nan pik bannann nan. Oh! Jenòm, kote w soti la jenòm? Sa vle di, m konnen Ayiti m soti. Ou konn Ayiti pa gen anyen. Nèg oblije vin chache lavi a kote ye a. Bon, sa pou nou fè? Ayiti pa gen anyen, yon nèg te ka travay, bay sa yo. Nou jis oblije vini nan pran wòl. Menm jan ou di tout gen moun k ap travay anba Ginen, sekle Ginen, netwaye bannann, sa vle di, m panse si m te vini m te ka jwenn yon travay konsa pou m fè, ou konn jan bagay yo ye. M oblije te vin jis vini. Sa vle di ou pa konprann. Jodi a ban m 3 jou depi m ap mache, m grangou, m poko manje depi m vin chache lavi a kote ye a. Sa vle di Ayiti pa gen travay, ou vin Sendomeng, ou vin chache lavi. Lavi pa rete Sendomeng. Ti jennonm ki rele Tòkson bò lakay la. Tòkson nan pa gen pwoblèm a moun. M ap pran w, m ap mennen w bay Tòkson. Men sèlman, fòk ou kenbe prensip ou. Kenbe prensip ou nan men w. Ou tande? Depi lè w wè koze moun Sendomeng, pa foure bèk w ladan l. Ou tande, se sa ki gen Sendomeng. Paske yo di gon kanal Sendomeng. M pa konn konbyen fwa w janbe kanal sa lè w ap vin isi. Kanal sa pa jwe a moun, se li ki mò moun isi. Ok, ou pa gen pwoblèm non. Peye nan SMS la, fè tripotay nan kay la, voye monte nan gwoup yo, pale bèl sou Twitter ya, pale sou Instagram nan, yo joure sou Facebook la, yo pa ka fè anyen tout sa. Yo pa ka tak mwen, mwen di yo pa ka tak mwen, gade yo pa ka tak mwen, yo menm pa ka menm chenn mwen, men yo pa ka menm chenn mwen, gade yo pa ka tak mwen, mwen di yo pa ka tak mwen, mwen di yo pa ka, yo pa gen tan pou sa. Ou pa gen iPhone, ou pa gen HTC, pa gen Samsung Galaxy, kòman ou fè gen Instagram? Nou pran nan woulibè, nou pran nan malpalan, nou pran nan ti gratè, nou menm pran nan. Lè yon moun, ban m di w, lè yon moun wè ou Sendomeng, ou pa voye yon goud Ayiti, yo toujou di konsa, o wi, moun Sendomeng di, se mizè nou. Non, kòm mwen, granparan m pa konn wont moun non, si ou gen bagay la, m ap lave chodyè a pou ban m bouyi. Non, ou pa bezwen ko bouyi li, men ou twò afre jèn gason. Ou poko rive non. Silvouplè, ou pa ka ede m pote valiz la poutèt m fatige, m pa ka, m pa ka. Ah, kounya si m pral mennen w jwenn yon moun, fò m ede w pote valiz la tou, se mwen ki te voye rele w Sendomeng. Enben yo di w lavi ret Sendomeng, se mwen k lavi a? Se pa mwen k lavi a? Studio la, lè n fin bèl sou studio la, epi n ap achte de boutèy kleren bay tonton. N ap fè tonton sou. Kounya lè nou fin bay bagay sa yo, n ap sot Martine. Wanna go places where all my ladies can't get in. Just grab a bottle, some boys, and let's take it back to my basement and get sleazy. Sick of all your lines, so cheesy.